Shalom, shalom. Shalom sou Ayiti. Shalom sou pèp la. Shalom sou chak moun ki pral tande m aswè a nan bi priyè Yeshua mete sou kè nou pou nou lapriyè. Ou menm ki konekte, ou menm ki poko konekte, ou menm ki pral tande nou. Nou salye w nan non Elohim Izrayèl la, nan non Adonai Izrayèl la, nan non Yeshua Hamashiach, nan non Adonai. Mwen salye nou, mwen salye fanmi nou, mwen salye zanmi nou e mwen salye frè m ak sè m ki Ayiti, ki an pwovens yo, ki Pòtoprens yo. Mwen salye tout moun ki pral tande priyè sa a aswè a. Glwa a Elohim Izrayèl la, glwa a Adonai Izrayèl la. Ou menm ki santi w febli, ki dekouraje, ki san fòs, ki pa ka priye ankò. A tout sa ke w ap tande nan peyi w, a tout sa w ap viv nan peyi w, ou menm ki ap kriye, ki pèdi pwòch ou, timoun ki lage san manman, san papa yo, timoun yo k ap dòmi nan lari yo, pòv yo, òfelen yo, sila ki sou kabann lopital, vèv yo, endikape yo, bwate yo, soudè yo, jèn fi, jèn gason, adilt yo, madan marye, mesye marye, moun ki poko marye yo, aswè a m ap di w yon bagay, renmen Yeshua Mashiach, renmen Adonai, ofri l lavi w, ofri l kè w, ofri l nanm ou, ofri l panse w aswè a. Ou menm ki poko fè lapè avèk li aswè a, ou menm ki poko restore lavi w aswè a, ki pral tande priyè sa, mwen deside aswè a pou m di w, asepte Yeshua nan lavi w. Asepte Adonai nan lavi w, Yahawah. Oh Adonai, Papa Yah, silvouplè aswè a, nou pral mete nou byen ba devan le trône, devan pye majeste w, devan pye beni w pou nou mande w gras ak padon pou tout peche nou yo ak dezobeyisans nou yo, a tout espri madichon, malefik, satanik ki te kanpe sou peyi nou e sou pèp la. Ou menm ki ap kriye kounye a nan moman sa, pou fanmi w ki kidnape, pou fanmi w ke espri kouzen zaka a k ap dechèpiye moun nan, k ap dechèpiye tout sa w travay nan peyi Dayiti, ki la tankou yon lyon, tankou yon lyon mechan, dyabolik, e pa lyon tribi de Jida, lyon mechan, demonyak la, k ap dechèpiye lajan, k ap pran moun, maltrete moun, k ap kidnape moun. Nou konnen se Yeshua, se Abaya ki gen ka di yon mo nan tout doulè sa yo, nan tout soufrans sa yo. Ou menm jèn fi, ou menm jèn gason, ou menm timoun yo k ap siye machin ki nan lari an, ki pèdi manman w, ki pèdi papa w, ou menm ki sou kabann lopital, konnen gen yon mesaj pou ou aswè a. Konnen gen lavi pou ou aswè a. Ou menm ki nan prizon, ou pa konn poukisa ke ramaj t ap fèt, ou pase nan ramaj kote ke yo t ap ranmase moun, ou pa janm ka jije. Ou menm k ap dirije peyi Dayiti, ou pa kapab. Ou menm ki manke lafwa, ki manke pèseverans, m ap di w yon bagay, lage peyi a sou kontwòl Yeshua, lage peyi a sou kontwòl Abaya, se li menm ki gen kontwòl. Ou menm ki gen fanmi w Ayiti, an pwovens, priye pou nou, priye pou nou, nou bezwen bakòp lapriyè, avèk lafwa, avèk pèseverans. Aswè a m ap di w retire hèn, ògèy, jalouzi, ipokrizi, lanbisyon. Ou menm, kounye a ki nan yon doulè, ou pa konn si pou moute, ou pa konn si pou desann. Mwen vin di w aswè a ke Letènèl gen yon mo. Menm jan l te gen yon mo pou Batime ki te yon avèg, menm jan l te gen yon mo pou Jòb, menm jan l te gen yon mo pou fanm ki te an pèt de san, ou menm ki gen yon kansè, ki gen yon fibwòm, ou menm ki gen yon maladi malefik, satanik, demonyak, ou menm ke yo di w p ap janm anyen, ou menm dyab rasyal ap pèsekite w, lajan pa ka rete nan men w, ou menm yo antere nan simityè devan bawon, ou menm yo antere nan kafou nan pye bwa, ou menm yo antere anba dlo, anba lanmè, ou menm y ap site non w kote ke yo pa t dwe site. Aswè a mwen vin di w nan non Yeshua Mashiach, nan non Kreyatè mè syèl la ki gen tout pouvwa, nan non Adonai ki vye rèy pou lè syèk dè syèk, mwen deklanche e onksyon ki an mwen an pou kapab kase tout kòd satanik, tout kòd peche, tout kòd idolatri ki sou lavi w. Ou menm ki pa vle rete kwè ke Yeshua se Kreyatè lan, li menm ki gen pou retounen pou vin chache w la. Aswè a m ap di w, ofri l lavi w, ofri l nanm ou. Kote w ye a, nan prizon an, nan lopital la, sou kabann nan, ofri Yeshua HaMashiach lavi w aswè a. E m ap mande tout moun ki la, konekte avèk nou aswè a. Konekte avèk nou aswè a. Ou va resevwa lavi Yeshua ki p ap janm fini an. Konekte avèk nou aswè a. Genyen pwisans nan otorite non sa. Genyen lavi nan otorite non Adonai sa. Genyen pouvwa nan otorite non Adonai sa ki te kreye syèl la, te kreye tè a. Aswè a m ap di w, transfòme lavi w. Transfòme lavi w. Konnen w se yon lyon, konnen w se yon lyòn aswè a. Transfòme lavi w. Konnen w se reprezantan lion de la tribu de Juda. Ou se le peuple Israël. Alelouya. So Yeshua sou ou aswè a. Repanti, respekte les 10 commandements de Dieu. Respekte les Torah, respekte pawòl yo ki ekri a. M ap vin di w aswè a. Debarase w a Jezi a. Debarase w a Jezi blan yo pote ba ou a. Debarase w ak relijyon an. Debarase w ak mansonj. Debarase w ak adiltè. Debarase w ak fònikasyon. Debarase w ak jete dlo, limen balèn. Debarase w non sèvant, sèvitè, debarase w aswè a. An nou met tèt nou ansanm pou nou priye pou peyi nou, pou nou di Letènèl nou pa dakò. Nou di Letènèl nou pa dakò. Li di nou nan pawòl li, 2 Corinthiens 10, verset 4, les armes avec lesquelles nous combattons ne sont pas charnelles, mais elles sont puissantes par la vertu de Dieu pour renverser les forteresses. Que toute vieille forteresse démoniaque, que toute vieille forteresse kouzen zaka, que toute vieille forteresse méchanceté criminelle ki lage sou peyi sa, ki lage sou pèp sa, ki lage sou nasyon sa, mwen menm, mwen deklare yon boul dife. Mwen deklare yon boul dife. Se pou Letènèl melanje mechan yo. Se pou l jije mechan yo. Se pou l kondane mechan yo. Se pou pèp la repanti, pou yo konnen ke se Adonai ki est Dieu. Pou Adonai ki est Dieu. Aswè a, m vin di ou menm òfelen, ou menm vèv endikape, ou menm mari ou pati l al jwenn yon lòt fanm, ou menm madanm ou pati l al jwenn yon lòt mari. Fè Yeshua konfyans. Konnen l te di nan dènye tan, le salut est personnel. Sa ka rive w gon madanm ki t ap mennen byen avèk ou. Sa ka rive w te gon mari ki t ap mennen byen avèk ou. Men l rive yon kote li separe avèk ou. Pa bay tèt ou pwoblèm. Asire lafwa w nan Adonai. Asire nanm ou nan Adonai. Abandone tout sa w konnen ki anpeche w wè laglwa Adonai. Alelouya, aswè a. Mwen vin di w transfòme lavi w aswè a. Transfòme nanm ou aswè a. Transfòme lespri w aswè a. Konnen se Letènèl ki est Dieu. Le Dieu d'Abraham non. Le Dieu d'Isaac la. Le Dieu de Jacob la. Alléluia. Le Dieu de peuple Israël la. Alléluia. Oh, le Dieu de la tribu de Juda. Oh, bon Dieu, 12 tribi Izrayèl la. Gade, Senyè, si w te kapab kreye nou, se paske w te gen plan pou nou. Nou konnen se dezobeyisans nou. Nou konnen se enkredilite nou. Nou konnen se peche nou yo. Se peche zansèt nou yo. Se tout malefik nou te rale nan peyi a ki pèmèt jounen jodi a tout san sa yo ap koule. Tout mechanste sa yo ap fèt nan yon peyi. Senyè, nou pa dakò. Aswè a, nou pwostène devan tanp ou, devan pye ou, Senyè. Lion de la tribu de Juda, desann pou peyi nou, desann pou pèp ou a, desann pou frè ak sè nou yo ki depapiye nan mond lan, desann pou sila ki an pwovens yo, desann pou malad yo, pou andikape yo. Aswè a, m vin di w, ou menm ki pa gen lafwa, al chache lafwa w kounya menm. Fè yon kòmand lafwa terib, fè yon kòmand de pèseverans, fè yon kòmand lakay agneau imole a, fè yon kòmand li gen tout kalite bagay lakay li. Li di, mande, ou va resevwa. Aswè a, chache lafwa, chache pèseverans ou. Abandone tout sa w genyen pou chache Bondye nan moman sa. Chache Yeshua aswè a. M ap di w sa, zanmi m, m ap di w sa, fanmi m. Gade, si w pa met Jezi anndan w, si w pa met Yeshua anndan w, si w pa met Adonai anndan w, si w pa mete, oh, alelouya, si w pa mete Yahawah anndan w, w ap pèdi batay. W ap pèdi batay. Aswè a, m vin di w, mare tout. tout vye fòs ki enpeche w pa ka priye yo. Mare tout vye fòs ki rann ou pa ka louwe yo. Mare tout vye fòs satanik yo avèk kòd ki pi terib la, avèk kòd ki pi terib la, avèk chèn ki pi terib la. Epi pase alimèt ou, gade vide gaz ou, boule tout sa k enpeche w sèvi Yahawa, boule tout sa k enpeche w sèvi Yeshua Hamashiach aswè a. Se sè nou Beatrice ki avèk nou sou liy nan. An nou fè Yeshua konfyans. Li se le Dieu d'Abraham. Li se le Dieu d'Isaac et Jacob. Yes. Fè l konfyans. Bagay yo terib. M pa konn pou ou ki nan peyi blan. Ou pa konn soufrans Ayiti a. Men m ap di w yon bagay. Jodi a se kou pa Ayiti. Men demen se va kou yon lòt peyi. Pran tan w, pran jenou w, pran po vant ou. Pale a Bondye. Pale a Yahawa. Pale avèk Papa Ya pou peyi w paske w se Ayisyen. Ou se Izrayèl. L ap tande kri w. L ap tande soupi w aswè a. Konekte ou menm ki poko dòmi, konekte aswè a. Li gen bezwen w. Li vle fè yon bagay pou ou aswè a. Li vle pete pòt pou l mete w deyò. Nan sa w ye a, se li k ka libere w. Nan maladi ki nan kò w la, se li k ka libere w. Nan dosye pa ka peye kay la, se li k ka libere w. Nan dosye pa ka manje a, se li k ka libere w. Li gen lavi. Alelouya. Glwa a Elohim Israël.